Pèp ayisyen, bonjou. Frè avèk sè m yo, bonjou, bonswa. M panse avèk Dye tout va bien. M vin jodi an la pou m fè yon videyo. M pa gen labitid fè videyo pou m pale de peyi m, kwa ke se swa. Men, sa fè lontan, m ap reflechi, m pa konn sa pou m di. Mwen se Ayisyen, natif natal, nèg Dèlma, Dèlmafya, pou lavi. Sa m ta renmen konnen, èske se vre nou se premye pèp nwa ki pran endepandans? Èske se vre tè kote nou ye a, se pou nou li ye vrèman? M bezwen konnen, èske nou se yon pèp vre? M ta renmen konnen, Jude Celestin, nan yon deba, li ouvè bouch li, li di konsa ke l ap kreye medsen an 2 zan. Dakò. Men, m ap di w konsa, ou t al lekòl. Tout moun t al lekòl. Men ou menm, m pral di w yon bagay. W ap kreye medsen an 2 zan. M ap bezwen konnen, pou w reponn mwen, èske se medsen fèy w ap kreye an 2 zan? Èske se medsen pou lè moun malad pou al lopital? Eswa w ap kreye medsen fèy pou lè w malad pou yo kapab pase fèy sou ou. Paske ou pa ka rete nan yon deba pou di w ap kreye medsen an 2 zan. M ap di w, entènasyonal ap gade w. Entènasyonal, menm si w ap pale kreyòl, y ap konprann tout sa w ap di a gen tradiksyon. Dakò? E an menm tan, yon peyi gen pwoblèm, kalamite, tout ladan l. On siklòn pase, pon kraze, ou rete, ou di konsa ke, bon, m tande ke ou nan kous a la prezidans, ou bezwen otorite yo ba w, pou yo ba w otorize, pou yo otorize w pou mete yon pon. Ou p ap mete pon an pou leta. Ou p ap mete pon an pou je sais pas quoi. W ap mete pon an pou peyi w. Se peyi w bezwen pou avanse. Ou p ap vin mete pon pou leta. Anplis, ou nan yon gouvènman, ou bezwen pou prezidan yon peyi, ou te nan leta a, anplis ankò w ap tann se pon an kraze, kounye a pou ba yon pon. Ou te gentan wè pon ap kraze. E m panse ke ou te nan bagay yo byen, hein, ou te prezidan je sais pas quoi, hein, kounye a ou tann se lè pon an vin kraze. Anplis li vin kraze, ou ouvè bouch ou di konsa ke fò yo ba w, fò yo otorize w pou mete l. Se, m pa konprann. Hum, m pa konprann. Epi w bezwen prezidan? Ou bezwen prezidan? M pa kwè. La Chine di konsa ke l ap bay Ayiti kouran 24 sou 24, gon kontra pou siyen. M ap resi wè si y ap siyen kontra sa. M ap resi wè si yo p ap siyen kontra sa. M ap resi wè. M ap resi wè si yo p ap siyen kontra sa. Nou sòt pase pa anpèsi, konte sou mwen fini sou ou k ap gad videyo sa. Nou sòt! M fache. M boude jodi sa. M konnen ke m gen moun ki pral ekri m, m konnen gen moun ki pral di m wè je sais pas quoi, ki pral di m wè m se moun legliz m pa sipoze fè videyo sa, men gon moman si m enève. M enève. On peyi moun pa ka manje. On peyi pa gen lopital. Pa gen anyen. Pa gen anyen nan peyi a. Ou menm ki bezwen prezidan, pitit ou pa lekòl nan peyi a. Yo pral, yo pral, yo ap lekòl nan lòt kote. Etazini, Kanada, tout kote, Lafrans. Mwen wè yo! Mwen wè yo! Dakò? M p ap anonse moun, men m ap di w mwen wè yo. Dakò? Mwen wè yo e m tounen wè yo ankò. E ou bezwen prezidan. Prezidan Repiblik Dayiti. Silvouplè, silvouplè, peyi a gen twòp pwoblèm. Gen moun ki aletranje ki ta renmen tounen nan peyi l. Dakò? E nan tout prezidan k pase yo, nan tout prezidan, m pa pou youn, m pa pou lòt. M pa pou youn, m pa pou lòt. Men, fò n pa bliye Mateli. Fò n pa bliye Mateli. Gen Aristid. Gen Aristid. Vòlè pase l pa genyen. Vòlè! Sa l fè an 2004. Sa l fè, l pran 2 manda. Li pa fè ni youn ni lòt. pran 2 manda l pa fè ni krik, ni krak. Men m panse, li pale m pa konn konbyen lang li pale, swa 7 lang ou 14 lang. Ou se yon moun ki ta pou mennen Ayiti lwen. Gade. Ou rete la. Ou manke mouri. Bon man sa fè w pa t mouri. Kòm pa mete moun sou latè, men si se pou mwen w te sipoze ale deja. Nou la fè peyi a mal. Ou gen kran! Ou pran Maryse Narcisse, w ap leve l nan mitan pèp la, wè vote l, vote l. Ayisyen tèlman sòt! Yo rete, wè, yo pa janm, yo pa bliye sa l te fè an 2004. Hein? Yo pa janm bliye. Men y ap rete, woy, Man sak fè l pa li tèlman konnen l malad, li tèlman panse li konnen l pral mouri, li tou mache avèk chèz li. Hein? Li konnen l ta pral tonbe. Lè li pral tonbe, l gade l met dèyè l. Li konnen l ta pral tonbe. Hein? M ap mande kilè peyi sa ap chanje. Ban m yon chans. Ban m yon chans. Bay peyi a yon chans pou peyi a, pou pitit peyi a viv nan peyi a. Ok? Se te Toma, epi vwala. Ou si w fache, fè videyo pa w.